Sa k pase, sa k pase anlè a menm? Monchè, ou konnen kouman bagay yo ye menn. Sa vle di ke nou menm, nou dispoze, ou konnen nou pa vle goumen. Ou konnen mwen t goumen, m met lapè, m fè lapè nan twazyèm nan. Mwen menm, m pa nèg ki bezwen ni goumen ni sou goumen. Kounye a, ou konnen Kris la gen yon pakèt lign li pran. Kounye a la, nou pa gen pwoblèm. Se a lign yo, nou pa gen pwoblèm a lign yo pran. Ou konnen nou menm, e mafya nou ye, nou fonksyone, nou menm nou pa bay moun regle anyen pou nou. Lè w di lign nan, teritwa. Wi, teritwa. Kounye a la menm, mwen konnen alèt de bagay nèg Toto yo anlè a. Ti mesye ki te monte, ou konnen timoun Gran Ravin yo ye anlè a, ofèt. Kounye a la, pandan yo anlè a gen se yo gon patnè yo te mennen, nèg yo te mete chèf anlè a k ap bay nèg yo pwoblèm. Aprè anlè a te janm rele nèg yo fè chita pale pou yo te chache yon la pou yo te chache yon solisyon. Kounye a nèg la di w konprann, piti sa yo bann piti frekan yo li p ap fè lapè ansanm avè yo. W ap pale Kris, w ap pale de nèg Kris la yo? Non, de nèg ki nan, ki anlè, kouman anlè a rele ankò? Bann chofa yo, nèg. Laboul, nèg k ap goumen laboul yo. Oh, nèg k ap goumen laboul yo, ok. Ou konnen nèg sa yo, nèg Kris la yo, ou konnen Toto, Toto e patwon yo. Depi lontan. Lè sa a, m te pran. W ap pale de Toto, w ap pale de Toto Mank? Ya. Ok. Kounye a la menn, nèg yo, kounye a la, nèg yo vin abitye patnè yo te met chèf anlè a. Konprann? Kounye a nèg yo tiye, yo tiye, kounye a la Kris la te voye nèg yo moute anlè a. Kounye a la, nèg yo moute anlè a, y ap, yo bat moun, kounye a yo fizye moun pou piti yo. Kounye a m di sa pa ka fèt, sa vle di si timoun yo timoun Gran Ravin yo ye lakay yo ye, nèg la ap ba yo pwoblèm, bat moun bò lakay yo, tiye moun dèyè moun bò lakay. Sa vle di se menm nèg Toto Bank yo ki te moute avèk nèg yo? Non, nèg sa, nèg yo timoun anlè a yo ye menm, men nèg Toto yo konn menm nèg Toto yo menm a nèg Kris la yo tou. Ok. Ou konn Toto yo pa twò Kris la. Men nèg Toto yo pa t vle nèg yo fonksyone anlè a? Wi, fonksyone anlè a, ou konnen nèg yo, yo k ap sezi tè anlè a, bay sezi tè moun anlè a. Ok. Ou konnen piti yo pran vin kanpe a peyizan yo. Yo mande bakòp Kris la. Wi, kounye a la, kounye a la mande bakòp Kris la. Kounye a Kris la voye, te voye nèg monte anlè a. Kounye a la gen nèg, gen moun, nèg piti lan, gen piti yo, gen fanm yo ki vin mouri anlè a. Piti yo kounye a la ap rele m ban m chalè, ban m chalè, m vin voye yon 20 manch long anlè a. Kounye a m voye yon 20 manch long anlè a, kounye a la nèg yo, jan yo panse bagay la te ye a, li vin pa fasil. Kounye a nèg yo te gen yon chita pale y ap fè menm kòmsi nan fason pou yo wè kòman yo ka retire nèg sa yo anlè a, ou konnen Toto yon gran do li anlè a gen anpil tè, konprann? Konprann si nèg sa yo anlè a gen bagay konprann nèg yo pap li pap ka fè. Kounye a la konprann nèg yo te fè yon dyalòg kounye a la yon kòb yon maksimòm kòb yo t ap bay. Kounye a la pou te sènen nèg pou te demantle nèg yo. Men lè yo vin tande vin gen tout manch long sa yo anlè a, nèg yo di konprann bagay la gon lòt estrateji, lòt estrateji. Bagay la pran lòt anplè. Yon lòt anplè, kounye a la nèg yo chita yo fè yon dyalòg. Kounye a yo di solisyon an. Solisyon an men kisa l ye? Misye di solisyon an men kisa l ye, l ap leve goumen a nèg Gran Ravin yo, tout nèg ki anlè, tout nèg ki anlè a e nèg Ti Lapli yo ye. L ap fè nèg yo desann, nèg kounye a la depi l leve goumen a nèg yo, tout nèg anlè yo ap desann. Kounye a Toto ap ka rekipere anlè ankò. Kounye a ba misye yon mas kòb. Kounye a misye leve goumen, kounye a misye vin leve goumen ansanm avè nou. Kounye a tout sa misye ap fè, misye koumanse ap bat moun bò lakay nou depi lè bagay la, nou menm nou gentan sou men nou. N ap bat pou n epanye sa. Kounye a m rele Ezekyèl, kounye a Babekyou rele m, nou chita nou dyaloge, kounye a pou n konn sa pou n fè, w konprann. Kounye a pou goumen an pa eklate. Men misye tèlman kwè nan sa l ap fè a tou. Konprann, se bay kòb li l ap jere. Misye toujou pran pòz li sou lapè, poutan pa janm voye nèg li pwogrese, y ap pwogrese sou mwen san rete. Kounye a m di misye, bon, n ap fè dyalòg menm nan telefòn, n ap pale, pandan n ap pale nan telefòn, apre nèg ap pete mi, ap avanse sou mwen. Epitou nèg yo sou teritwa m ankò. Kisa l ye la mesye? Pou ki enterè? Sa n ap defann la? Kwè yo di gen lapè? Se yon lapè pèpè. Bon, vwala, yon lapè pèpè. Kris la pa t janm te fè lapè avè nou tou. Nèg ki te fè lapè avè nou, se nèg Jenèf yo avèk Ezekyèl. Kris la pa t fè lapè avè nou, se Kris la te fè lapè avè nou. Lòt ki te pran yo t ap ban nou yo. Nan, konprann mwen menm, lè m t ap goumen, kòmsi lè m te nan katriyèm, blòk mwen te pran katriyèm yo, m bay yo. Kounye a la, konprann, m di, bon, misye pa t janm fè lapè avè nou, paske nèg misye pa t janm ka vin bò lakay nou, depi l vin bò lakay nou, l touye yo. Kounye a la, sa vle di ke sa t mouri, mouri, sa t konprann, pran prensip, pran prensip, sa t dezame, dezame. Sa vle di, yè la, Kris la pèdi anpil moun oubyen Gran Ravin pèdi anpil moun? Monchè, nou pa pèdi moun non, menn. Bon, m pa konn si ki maksimòm moun misye pèdi, men m santi m konnen misye pèdi moun. Ok, m te wè foto moun ki mouri atè, tout sa. sa. Ah, kounye a la, lè misye, kounye a lè goumen kounye a la, bagay la vin konsa. Lè n pran anplè, kounye a la, nou vin konnen vrèman rezon bagay la. Se yon kòb yo bay pou misye leve goumen an. Di misye, nou di misye anraje, kounye a tout sa m fè. M rele Ezekyèl, m di pale avèk nèg yo menn pou goumen pa leve menn, rele misye, yo pale a misye, tout sa yo di misye, m di yo, m di misye pou n fè yon dyalòg menn, nèg yo e prim yo ye, sou teritwa m yo ye, e prim yo ye, fè nèg yo repliye lansèt, kounye a pou n ka chita, pou n ka fè yon chita pale, w konprann, a nèg yo pou n ka jere sitiyasyon an, paske lè sòlda a sòlda, w konprann, nan abri y ap voye bal, pa ka gon, la pa gen solisyon, men si nèg yo ret, nou fè nèg yo repliye, misye di fò m fè nèg yo moute lakay mwen pandan nèg, pandan m lakay mwen. M di si se konsa pa gen pwoblèm. M di si se konsa mesye pa gen pwoblèm bon si n ap chache yon solisyon vrèman reyalite a nou m bay li. M di men sa pou fè men sa pou fè kounye a pou n jwenn yon solisyon. Ou di konsa nèg ap ret nan abri yo, konprann lè nèg yo ret nan abri yo nèg yo pre nou epi y ap tire sou nou. Si l pa bon konsa mwen si m gon nèg ki mouri l ap mouri nèt. N ap chache yon solisyon fò n evite tire a. Mwen m pale a kèk nèg, mwen m pale a kèk nèg nan Tibwa. E sa m ap di w la, Giovanni Michel, li pa janm kòmsi ap enfòme yon kote, li pa enfòme lòt kote a. Mwen m pale avèk kèk nèg nan Tibwa, e pa konsa yo eksplike m bagay la non. Li pap janm eksplike w li konsa, monchè w konn reyalite a kòman l ye deja. Bon, sa fè m rele w. Bon menm Guerrier, menm Guerrier Henry m eksplike l bagay la jan m eksplike l li a. Yè l moute l tou moute l pwoposyon vin fè w la wi. Ok, ok, ok. Konprann? Li pa pale, li pa pale, li pa pale de ti, de Toto. Non, li pa pale, li mande di, li menm ankò li di m, m mèt bay enfòmasyon an jan w bay li a, m jan w wè m ba w enfòmasyon an e sa l ye vre. Pa gen ankenn enterè pou ke sa ta vin goumen ansanm avèk nou la. Giovanni Michel ap bay li li menm. Giovanni Michel ap bay li jan w bay li a. Wi men, kounye a misye, nèg yo tou demontre w men, se yon jounalis y ap fè djòb bon moun men. Sa vle di ke dèske misye pouvwa l ye, l ap fè djòb, wi, se si jan misye pale. Wè mwen menm, mwen m fonksyone, se wi a non m gen. Wè depi m pa gen kapasite pou m fè yon bagay m pa ka kanpe dèyè l, pou m di mwen k fè l m p ap fè l. Ok. E sa k fè mwen menm m pa janm bezwen kòb, m pa janm ap pran ap manje kòb moun ap. Sa vle di, sa vle di estrateji a la, e nèg Toto yo vin, e nèg Krisla yo vin atake w, apre yo fin resevwa kòb nan men Toto pou nèg pa w yo ki Labou a kapab desann. Kapab desann. Ok, kounye a la, e kijan sa fini la menm? Non, a nou jou la teritwa, teritwa te bon, teritwa te bon, mwen n ap pran, n ap met mesye deyò nan teritwa pa nou yo. Sa vle di batay la poko kanpe? Batay la poko janm kanpe la non man. Tèt chaje, tèt chaje. Ebyen, e mwen m ap pataje mesaj la jan w ban mwen l lan. Wi, jan w wè m ba ou l la frè m. Tout sa w di yo, m mèt pataje yo. M mèt pataje yo, goumen gran nèg yo, goumen gran nèg la, goumen gran nèg ki vin deyò la isi a la frè m. Giovanni Michel ap pataje. Dakò. Pou lajan, lajan e pou misye met grenn nan bouda l, l ap achte bal a lajan. Ok. Konprann? Yeah, frè. Men bon, lè w di goumen gran nèg la, men gen yon nèg ki bezwen pran tèt oto yo tou. Ki fè nèg pa w yo moute anlè a. Non, men nèg yo timoun anlè a yo ye. Konn a ye timoun anlè a yo ye, avèk de Kris ak moute anlè a, konn al tire bal dèyè moun. Nèg yo gen timoun, gen moun yo viktim, fanmi yo viktim anlè a. Konn a nèg yo rele m, yo mande m, yo di m, konprann, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Kounye a la, konprann, m te voye yon dispanch nan anlè a. Konprann, pou kanpe goumen ak Kris la. Tal, avan sa w te di m 20. Non, m te voye 10 an premye tan. Apre sa, ou konprann, lè bagay la kòmanse ap pran anplè, lè kriz la kòmanse ap monte, kounye a vin voye lapolis. Mwen voye 10 ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm, Giovanni Michel ap pataje enfòmasyon an. Pa gen pwoblèm, monchè. Dakò, bòdè pa m. Mèsi anpil. Yeah, dakò. Yeah.